Hello guys, kòman nou ye la? Kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete ke nou tout nou anfòm. So, nou gen lontan nou pa wè nou la, nou retounen back. Ou menm yo pa wè w menm. Back, so. Ou pa nan mod la menm. M la, m la guys, m la m an solo. Ou konprann? Yeah. Hi guys, se zanmi pa w ankò Michanda e finalman Robens. Ay, sis nou pa wè baby pou plizyè, plizyè ane. Plizyè mwa. So, aswè a li la ansanm avèk mwen paske m panse m vrèman bezwen èd li. But thank you. Mèsi anpil a ou menm ki deja abòne sou chanèl sa, nou di w yon gran mèsi. E ou menm ki poko fè sa, nou di w pa pèdi tan, si w ap gade videyo a kounye a la, abòne avèk nou, sa ap fè nou plezi e ou p ap regrèt. E ou kapab fè yon zanmi, yon fanmi abòne ansanm avèk nou e zanmi an p ap regrèt osi. Jodi a, videyo nou pote pou ou, videyo ki fè nou. Videyo nou pote pou ou guys, nou pral lekòl. Yeah, you know what I mean? Nou pral lekòl. Yeah. Baby try to be funny. Yes guys. Ouh, se yon videyo ke m konnen mwen t ap ret tann li, ou t ap ret tann li, e nou tout t ap ret tann li. Rezon pou lakèl, paske se yon videyo ki trè espesyal pou nou. Ou kapab wè. Se valiz baby girl lan. Oh my God. Nan videyo sa w ap jwenn de bagay. W ap jwenn prezantasyon sa ki nan valiz nou, tout sa ki nan valiz nou pou n ale lopital la, kisa ki nan valiz lopital yo. E w ap aswè a konnen non bebe a nan videyo sa. Paske gen de bagay ke n ap pote ki nan valiz bebe a ki gen non bebe nan li, nou oblije pou nou prezante l avèk ou, nou oblije bay bebe, bay non bebe. So guys, nou pral prezante ou tout sa ki nan valiz sa yo. Li ka pran nou yon ti tan, w ap pasyante ansanm avèk nou. Bebe, kisa n ap fè avan? Let's do. Ouh, m ka bezwen èd. AB first. Bebe first? Non, bebe, poukisa nou fè l avan? I think se li pou nou fè an dènye, right? It's your choice, that's why you ask me. Bebe, ki anglè w ap pale? Se kreyòl m ap pale. Non, ou mande m, like, ou mande m, se sa k fè m di w sa. Kounye a la, si w te gentan gen plan pou te fè avan. Non, m pa t vle fè l avan. E paske w mande m ki fè m di w. M pa t vle fè l avan. Maybe n ap fè pa w la avan. Non. Oh my God. Ou vle pase nan pa m nan avan. Pa w la. Valiz bebe. Valiz mwen, ok, m ap fè pa m nan avan. E mwen k ap fè pa m nan. Non, bebe, ou pa konnen sa k nan pa w la menm pou kont ou. Sa se valiz pa mwen, guys. Ouh, ou kapab wè. Rezon ki fè nou genyen 3 valiz, ou menm ou ka di konsa, ah, woy, padon guys, ou menm ou ka di konsa, nou pote twòp bagay, but guys, nou se premye, kòmsi fwa nou pral genyen timoun, nou pral genyen pitit, sa se 1, dezyèmman. San te koupe pawòl la, se de menm tou lè w ap vwayaje, lè se premye fwa w ap vwayaje, like, ou gen pil bagay. Ou toujou vle pote plis ke ou pote mwens, so. Tout sa nou konnen ki ka posib, nou pote yo. But m pa konn kisa k nan pa m nan e madanm ki prepare. Mwen k prepare tou le 3 valiz yo. So. M pa konn si pa bliye met boksè. Baby pa konnen kisa ki nan yo. N a pral tcheke, lè nou tcheke n a wè sa nou bliye n a met aprè. Ok, so m ap fè valiz pa mwen an avan. Nou santi nou trè kontan pou nou fè sa pou ou. Valiz pa m lan. Ou kapab wè pa mwen an avèk pa bebe genyen menm koulè, rezon pou lakèl. Paske se te koulè prefere mwen, sa k fè m vin gen yon twazyèm valiz ki bon pou mwen tou, se paske mwen vle pou baby gen yon lòt koulè kòmsi ki pou gason prèske, e espesyalman si se la ak baby sèlman gen de jou k ap soti, pou yo pa bezwen pran valiz woz sa, you know, si mari m vle mete valiz la nan do l, li kapab mete gri an. Paske baby, pafwa li trè stupid. I can travel with this too. Mesye sa, li ka di mi pa pot valiz woz. E sa k fè m fè sa. But guys, m pral montre w kisa ki nan valiz pa mwen. Yo p ap nan òd ni nan prensip paske m ap jis sa k tonbe anba men m lan, m ap jis montre w li vrèman vit. So, yes guys. Apre tout rechèch mwen fè sou YouTube, pale avèk doktè, mwen reyisi finalman jwenn kisa pou m mete nan valiz yo. You know, m poko fè timoun deja, se premye fwa. Ok, baby. M ap retire. M met mete yo la. Ok, m ap retire, m ap mete la. Ok guys, so an nou rete branche ansanm avèk mwen pou wè kisa k nan valiz la. Premye bagay ki genyen nan valiz mwen an, m ap ale trè on ti jan trè vit. M pa pral fè demwazèl lopital la guys, paske lè w nan doulè w pa nan demwazèl, m pa konn kòman doulè ap ye. Se yon bone pou cheve mwen. So m pa konnen si pandan m genyen, I don't know baby, but m pran l gwo pou m ka comfortable, epi sa lastik anpil. So yeah, m ap fè cheve m avan m al lopital la. Yeah, so yon bone pou cheve mwen, paske m pa pral fè, m pa pral fè demwazèl lopital lan, pou m ap al nan lage cheve oubyen trè bèl, non, nou pa nan tout sa yo. Non, non, nou pa nan tout sa yo. Dezyèm bagay mwen genyen nan valiz lan, trè enpòtan, lopital yo renmen frèt anpil, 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 anpil. Sa se, ou kapab wè kisa li ye. Mwen mete, mwen renmen leve le maten mete sa yo sou mwen menm lakay mwen paske yo ede mwen pou m pa twò renmen fredi men m pa renmen chalè tou an menm tan. So, ou kapab wè, mwen pote sa, menm si mwen mete sòt de rad sa yo sou mwen, m ap toujou mete li. M ap toujou mete li sou rad lan jis pou kenbe m cho. Yeah. Dezyèm bagay mwen pote. Alò, mwen poko konnen èske, mwen poko konnen èske m ap mete yo sou mwen lè m ap akouche a, paske sa depan de jan doulè a ye. Si se lakay li pran m pou rive lopital lan, sa ka rive m pa sonje, baby pa sonje, twòp doulè. Men mwen te achte sa, m vrèman renmen l. Konnen se yon ti fi m ap fè, guys. Mwen vrèman renmen l. Mwen te achte sa pou mwen te kapab, pou m kapab mete jou m ap akouche an, avèk chosèt lan ki di, I'm going to be a mommy today. So, ou kapab wè, I'm going to be a mommy today. Woo, yes, baby. I'm going to be a mommy today. I'm going to be a daddy today. Non, non, se mwen k ap bay kouch. So, yes. Oh. Epi, lòt grenn nan, wi, tou de di sa, yo gen ti kè nan yo. So, si toutfwa ke mwen jwenn chans, m ap fè, m ap mete sa nan pye m, m ap fè baby mete sa nan pye m pou mwen. Epi m ap mete sa sou mwen. Li vrèman bon, guys. Li tankou se gawon lopital yo. Ou kapab wè, li genyen tou de bò yo ki ka ouvri. Li genyen do l ki ka ouvri. Menm jan gawon lopital yo fèt, se kòmsi se konsa li menm li fèt tou. So, sa vle di ke depi m vle mete li, m jwenn chans mete li, m ap mete li pou m kapab fè tèt mwen plezi. Ok. Lòt bagay mwen pote, mwen pote, ou konnen sa yo trè enpòtan. So, rad pou mwen mete lopital lan. Sa se yon, m kapab di yon bay dòmi pijama. So, pote pijama sa. Lopital yo toujou frèt, guys, granmach. Lè fini, m sot akouche, m pa gen kenn demwazèl m ap pral fè, limena m pral fè. Non, non. So, gran manch, gran pye. Sa se PJ. Mwen gen yon dezyèm PJ. Cheri, se ansent ou ansent, ou pa fou? Wi, m ansent cheri, m pa fou. Konsa tou, akouche m ap akouche, m pa fou. Ou pa fou. Ti PJ, pijama yo bèl bebe. Yo pa bèl? Yeah, yo bèl, yo bèl, yo bèl, yo bèl. Yeah, pijama yo bèl. So. No, tankou gen de moun ki konn just lage kò yo junky, junky. Non, non, yo bèl. Sa li menm. Medam nou akouche men nou pa fou. Whatever. Manje kòn. Bebe, kite m fè videyo m nan non bebe, please. Ok, nan valiz paw la m ap fè w pale genlè. Ou pa t menm sou pale. Se relax, baby ap relax li dèyè m lan, wi. Ap pran good nap. M ta pran kout zorye. So, sa se yon lòt PJ ankò, pijama ke m pote. Mwen kwè mwen pote 3. Paske, usually doktè yo di ou kapab fè 24 a 72 heures de tan lopital lan. Tankou baby di, m pa ka lopital pou m mete yon rad premye jou, m mete l dezyèm jou, nan. So, si m ap fè 3 jou, 2 jou, chak jou, I know. Chak jou m ap mete yonn. Paske gawon lopital yo, m vrèman pa renmen yo. M pa konn si se gawon lopital nan zòn pa m nan m pa renmen. Si lòt zòn yo gen bèl, men zòn pa m lan, m pa renmen yo. Yo fè w sanble avèk yon mò, m pa konnen, m wè moun yo mete yo. Si ke mwen pa, lè m fenk rive pou akouche a, m mete l, it's ok, paske la se nan moman de doulè, mwen jis anvi wè bebe, mwen jis anvi, m pa nan cute doulè. Men, aprè mwen fin fè bebe, bebe, stop. Aprè mwen fin fè bebe, m pa pral rete avèk gawon lopital la sou mwen. Non, non, guys, sa se no. So, apre m fin fè bebe, tanke si yo vle m mete yon gown, paske m konnen y ap vini tcheke de tanzantan, m ap mete woz sa m pote a. Avèk tout chosèt la. Sa se yon lòt, guys. Yo trè bèl, you know. Yo trè bèl. Avèk tout, sa se yon ti mayo gran manch ankò. Yeah, ki match ansanm avèk yo, you know. Fin akouche, pa vin fè demwazèl. Ok, sa se 3 pije, pijama ke m te di w mwen pote pou lopital la. Mwen pote yon lòt ekstra chosèt ankò. Se te yon zanmi ki te fè m kado l, mwen di l mèsi. M vrèman renmen chosèt sa. E anndan chosèt la vrèman gou, guys. Ou kapab wè kisa k anndan li. Anndan li vrèman gou, gou, gou. Bebe, pa mete l nan pye w, cheri. Li pa bon pou ou, bebe. Fò m gen youn tou. Sa twò soup. Li vrèman soup vre, guys. Like, li vrèman gou. So, mwen vle l paske yo di m lopital la frèt. E mwen m pa met avèk fredi. So, mwen genyen, epi li vrèman bon paske li genyen bagay tankou se chosèt lopital yo. Ou ka menm mache avè l san sandal nan lopital la. So, mwen genyen 2 chosèt mwen ale. Epi mwen ale avèk sa yo rele nursing bra, ki se soutyen, men se soutyen kòmsi pou bay timoun nan tete. Li vrèman bon paske jan li ye a ou just, oh oh, apa m bliye bebe jan pou deklipse l. Mezanmi. M konn jan l deklipse wi baby. M just pa sonje aswè a. So ou just deklipse l epi ou bay timoun nan tete epi ou klipse l back. So, yeah. Bebe kite l non. M panse anpil moun ka konnen. M ale avèk 2 sèlman paske m genyen plis wi men m kite yo lakay la m ale avèk 2 sèlman. Wè, m poko janm met soutyen nan vi m, men m konn jan pou m deklipse. Wi, baby konnen jan pou l bay li. M konnen jan m bay li, m te bliye. So la li deklipse, li pou bay timoun nan tete, lè l sou ou a, ou bay timoun nan tete. And then, back. Ou just antre li nan plas li. Epi, that's it. Ou pa nan retire nèt, nou pa nan leve anba. W ap bezwen al nan inivèsite pou sa. So, dezyèm bagay, mwen gen, non, lòt bagay mwen genyen, se rad pou m vini lakay lan. Back home. So, rad pou m vin lakay. M vrèman renmen joggers sa, guys. M vrèman, vrèman renmen l. Li so comfortable. Mwen pran li pou mwen mete. Spesyalman, guys, se akouche a, ou sot akouche a, sitou se Ayisyen nou ye, m tande kesyon ou pa dwe pran lè, stuff like that, ou pa ka nan mete ti wòb, tout sa. So, joggers sa, se li menm m a prale avè l lopital lan. Yeah, but m renmen l cheri. Pou m retounen avèk li. Epi mayo sa, se lè m t ap marye mwen te gen, mwen t achte li, but mwen te gen yon lòt ki di bride to be. So, mwen ale avèk li, pa paske se li m te vle mete non, men mwen m te vle mete yon mayo make mommy, whatever. But too much extra bagay. So, mwen renmen mayo a. Tout bagay nan kay la make mommy to be, mommy to be, daddy. Tout bagay nan kay la vre, mommy to be, daddy to be. So, m di, you know what? M ap jis mete sa pou m vini lakay lan. Epi m renmen li, twal lan m renmen jan l fèt lan. Li comfortable. So, why not? M ap jis mete li epi pou mwen vini lakay lan. Ok, bagay enpòtan, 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 enpòtan. Tout sa yo nou te wè la, yo potko janm bagay enpòtan. Se twokèt la. Yeah. Sa, guys, kapab wè, sa, se bagay pou ou peze vant. Nou ka wè, pou m montre nou, nou ka wè ki jan vant lan ye. Ok. Kounye a bebe rete yon jan m pa konprann, so nou ka wè vant lan. Sa vle di vant lan vrèman gwo. Imajine w, lè w fin fè bebe a, se kòmsi w te 5 mwa. Lè m wè moun yo fenk fin fè yon timoun, se kòmsi yo te 5 mwa ansent. Thank God, m gentan di Bondye sa m pap fè sezaryèn, sa vle di mwen ka peze. Se vaginal delivery m ap fè, gloire à Dieu. So, mwen konnen ke mwen ka peze. M pa di m ap peze nan lopital lan. Yeah. Pitit la ka poze vaginal delivery. Non bebe, sa vle di ke pitit la w ap pouse l. So mwen konnen. Oh Bondye, bebe, menm vaginal la m pa konnen de vaginal delivery, akouchman, vajen, m pa konnen. Guys, m sorry, men baby trè extra pou mwen aswè a. Delivre. So, sa se peze mwen achte byen bonè, paske m bezwen retounen sexy ankò kòm nou te konnen. Ok guys, kòm nou te konnen. So, sa se, Whatever. Sa se peze mwen achte. Mwen ap premye jou m ap mete la se lè m ap soti lopital lan. M ap mete li sou mwen. Apre sa, nan lopital lan m p ap mete li paske konnen fenk akouche. M p ap mete li. Bon, lè m ap vin lakay m ap mete li. Epi m ap kontinye mete li. Pandansetan, m ap try tout lòt bagay nou konn Ayisyen konn fè yo lè yo akouche. Pou yo kapab tounen sexy ankò. So, trè enpòtan, m pote li. Mwen pote yon sandal. Trè bèl, guys. Oh, sandal woz. Ki match avèk bagay m te pran pou m pouse a. But ou konnen se tifi ankò, so. Epi l trè soup, guys. So, ni anba l trè soup. Li ka mache lopital la. Ok. Mwen pote yon lòt sandal dlo. Men rezon k fè m pote sandal dlo sa, se paske lè m al benyen, sandal sa tèlman soup, li tèlman kwè s on twal. Mwen pa vle bagay avèk li. Ki negriye? Wi, mwen pote sa ki se yon sandal dlo. Lè m ap soti nan bathroom nan, nan tub lan, oubyen whatever kote yo ban m pou m benyen an, pou m kapab mete. Negriye sa pran kou. Yeah, pou m kapab mete whatever baby. So, yes guys. Ouh. Sa. Gen anpil moun ki pa konn ki sa li ye. Ah, m konn ki sa li ye. Men li se Vagina. Bebe, please. Please. Li se instant cold therapy pad. It's like, ok, ban m try pou m di l an kreyòl. Se tankou se yon bagay ki, mwen ale avèk 4 nan li, guys. Rezon k fè m ale avèk 4 nan li, paske, ban m retire youn pou nou kapab wè. Paske mwen vle pou mwen rete fresh. Rezon pou lakèl mwen pa konnen kijan bagay yo ye, men moun ki fè pitit yo di m ke lè w fin akouche, bagay lan yon ti jan brile, cho. So sa, li vrèman bon. Se kòmsi se yon kotèks li ye. W ap retire sa, epi w ap kase dlo a. Avan w retire l, w ap kase dlo a. Oh, li gon dlo fre anndan l k ap anvayi tout li menm, epi w ap mete li. Epi w just mete. Yes. Epi l ap vrèman kenbe w fre pou yon nonb de tan. So mwen ale ak 4, mwen pa ale ak anpil, mwen gen anpil wi. Mwen kite yo lakay, m ale avèk 4. M pral gade kòman sa ye guys, paske si l pa anyen tou enpòtan tou, m p ap achte l next lòt fwa. Men pou kounya, anpil comment fè de li kijan l bon. So, anpil moun rekòmande li. Baby, fix it. Anpil moun rekòmande li, so that's why mwen achte li. Se pou sa mwen achte li. Epi mwen genyen kilòt, gwo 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 kilòt, paske w konnen, lè w demwazèl konsa w pa t genyen yo, kounye a w oblije achte yo. Mwen ale avèk 4 osi. Yo di m lopital lan ap bay yo, men ou ka pote pa w si w vle pi comfortable, paske sa lopital yo bay yon ti jan pa kenbe w. M santi w manke djanm. Mwen menm m son fanm m renmen pou m djanm. Ni nan soutyen m, ni nan tout sa m ap mete sou mwen pou m santi yo kenbe mwen. So mwen ale avèk kilòt mwen nòmalman pou m kapab rete djanm. Epi, mwen pa met, mwen pa, mwen konnen lopital la bay kotèks. Mwen pa ale avèk kotèks vrèman. Men mwen ale avèk sa ki rele diaper. Tout moun kounye a ap pale de diaper sa mezanmi. Mwen pa konnen kisa l fè pou yo, m pral eseye l. Men guys, m eseye yonn sou mwen vre lakay la, li trè bon. Sou mwen te eseye. Oh bebe, m te eseye yonn, wi, m te eseye. Ah! I'm dying. Sou mwen. Epi kouche atè la pou mwen. Woy, m fè baby mete yonn. Bebe, ou te vrèman renmen l, ou di m w ap dòmi avè l. M fè baby mete yonn nan diaper sa yo mezanmi. M santi m ta pipi jou swa sa. Baby tèlman renmen diaper sa son lòt bagay. So, yeah, mwen te eseye l sou baby. And li vrèman bon. So, mwen ale avèk 4 grenn sèlman. Paske m konnen lopital la ap bay yon gwo, yo di m l ap bay yon gwo kotèks. Men, pou jan y ap pale de diaper a, epi mwen menm tou m renmen pou m comfortable, pou m byen chita, pou m fè, pou m pa kè sote pou anyen, m pa bay sal rad mwen anyen, epi pou bagay pa anniye m, pou m ap ranje l. So, mwen ale ak diaper mwen. Epi mwen ale avèk 2 grenn, 2 grenn gwo kotèks sèlman. Pou si sa lopital yo twò, twò, twò gwo pou mwen. Epi sa ankò se nursing pad ki se yon ti bagay ou mete, wi, nan tete a, kòmsi lè w fin bay bebe lèt. Ou konnen, sitou si lèt ou vini anpil, rad ou ka sal, soutyen an ka sal. M pa pote anpil non, m pote sèlman 4 tou, non 6, rezon pou lakèl paske mwen pa panse m ap fè tout tan sa lopital la, epi m pa konn si lèt mwen ap vini menm jou a tou, but m ap gade kòman sa ye, m tou mache avèk yo. Epi sa se yon ti, ok, bagay, yon ti krèm pou tete a, mezanmi. Si w poko, depi nan ansent mwen gen pwoblèm avèk tete mwen, yo toujou fè m mal, sitou lè gen fredi, bouch yo fè m mal vrèman. So depi lè m ansent la m kòmanse itilize krèm pou bouch tete mwen espesyal. So m ap kontinye fè sa lè m ap bay bebe, lè mwen ap bay bebe lèt paske yo di l ap pral fè w mal, li ka menm koupe. So mwen gen plizyè krèm ki bon e m ap itilize sa tou. M ale avèk yon ti kal. Ok. Dènye bagay ki nan valiz la mwen kapab di, 2 dènye bagay ki nan valiz la, se 2 bagay sa yo. Sa vle di ke tout sa m montre w la yo se bagay enpòtan. Sa se Dermoplast. Yo di m yo ka bay li lopital la. Konsa tou, yo toujou bay yo lopital la, m pa konnen. But mwen menm mwen mache avèk pa m paske se yon bagay ki trè enpòtan. Pain, burn, itch. Li pou doulè, li pou grate, epi li pou brile. So. M tande w ap spray li. M poko konnen jan itilize, men y ap montre m. Epi ti po sa, se yon ti po pou lave le bagay. E yo di lopital la ap ba w youn, men sa, se pou la, ou mete dlo nan li, lè fini, paske ou pa ka itilize papye ijyenik, ou pa ka itilize napkin pou souye. Se dlo, kounya la lè w met dlo nan li, talè cheri banm moutre moun yo. Lè w met dlo nan li wap mete l konsa epi dlo a ap tonbe, ou pa bezwen fouye non, dlo a ki ap ale dirèkteman nan plas kote l dwe ale. So yeah, yo di m lopital la bay yonn, but li pa sofistike like that. So se sak fè. E pa pou bwè dlo li ye non cheri. E pa pou bwè, pi pral bwè dlo nan li non. So yes guys, se sak fè mwen achte pa mwen. M pap bwè dlo, m ap bwè ji. Tout sa mwen moutre w la yo, mwen order yo sou Frida Mom. Frida, I think Frida's Mom, something like that. M order yo ou Ninja Moms. So, sou Amazon. Si w bezwen, wi bebe, ou ka bwè ji nan li cheri. Si w bezwen, ou kapab, m kapab fè ou jwenn link lan. Oubyen ou tape non an, ou kapab jwenn yo ou menm ki ansent. Mwen deja di w congratulations. E mwen menm pou tèt mwen m di sa a tèt mwen. So, mwen fini ak valiz pa m nan. Ou pa gen deodorant, ou pa gen bwòs. Bebe, come on, wait. Ok, ban m tou fè yo. Mwen fini ak valiz pa m nan, men valiz pa m nan guys, li yon bèl valiz, li gen plizyè pòch bagay sa yo wi. Men, jan afè mwen yo ye a, m pa vle yo chifonnen. M pa vle yo chifonnen, mwen. Cheri, m p ap gen tan cheri, ban m valiz la. Mwen pa vle yo chifonnen, mwen pa mete yo pil sou pil, sa vin fè mwen pa met tout bagay nan li. Men gen de bagay ki pou mwen ki nan valiz baby a. Paske valiz baby a. Li pa valiz mwen ankò? Li pou ou cheri, men li valiz nou 3, ok? Valiz baby a pa gen anpil bagay. Baby, ou konnen baby pa fi, li pa bezwen twòp bagay. So, m pral moutre nou. Valiz la trè bèl, ti valiz sa. Se yon ti valiz bebe li ye tou. Baby ap tou itilize li pou bebe. Li gen plizyè pòch. So, yeah. Li gen yon koulè gri. M pa konnen si koulè a byen parèt. Mwen genyen sa baby se di yo. Mwen mete yo nan yon ti bous. Mwen mete yo nan yon ti bous epi m mete yo nan valiz bebe a. Kisa ki nan li? Nan ti bous sa. Mwen mete ti shampoo gason bebe, pou baby. Aplikatè. Kapab wè. Yon savon Dove. Mwen mete yon ti deodorant pou baby. Mwen mete yon ti lwil oliv. Men lwil oliv sa li natirèl. Tout sa mwen gen gwo bokal la men mwen pran nan li m bezwen li. Pase se avèk li m itilize sou kò mwen, si w wè kò m rete bèl. Malgre m ansent, m pa itilize krèm prèske se lwil sèlman mwen itilize. Yon ti deodorant pou mwen menm. Ti pomad vazlin paske yo di konsa bouch mwen pral tèlman dry, pral tèlman chèch koupe. Ou sèl pomad vazlin k ap ka ede m. So, mwen pote ti pomad vazlin mwen. Sa son ti krèm santi bon pou baby espesyalman. De ti sanitizer, koz trè enpòtan. Sanitizer pou men nou. So, mwen pote de ti piti. Epi m pote yon ti pafen pou mwen, ou konnen, toujou rete santi bon. An mòd baby se pa fou nou fou. San sent nan sent, sa kouche nan kouche. Kon pafen pa m nan. Epi, non baby, ou toujou gen pafen w nan machin ou, right? Yeah. Baby toujou gen pafen li nan machin li, malgre l gen youn andedan, li mete l nan machin li, so l ap ka mete l nan valiz la. Epi, sa se bwos dan nou avèk yon ti kòlgat. Nou pa pote gwo gwo bagay, nou pa pral rete lopital la pou anpil tan. So, nou achte ti kòlgat ak ti bwos ki tou bagay la, yon bwos pou mwen, yon bwos pou baby, epi ki gen yon ti kòlgat nan li. So, ti bagay trè senp, m panse ke sa se tout sa ke n ap itilize prèske nan lopital la. Ok, sa yo se te bagay m kapab di fi. Bebe ou twò alèz. Ede m ke manje non my love. So, sa se bagay ke ni mwen ni baby ap itilize. Mete yo byen konsa bouche. Ke ni mwen ni baby ap itilize. Valiz baby mentenan. Li pa gen anpil bagay nan li. Nan premye pòch mwen, ki sa m te mete? Ou tande baby t ap di li pa konn si l gen boksè a. Mwen te mete boksè pou baby. Mwen mete sèlman 1, 2, 3. Mwen mete 3 boksè nan li. Ok, sa se premye paj, pòch la. Ou wè bebe, premye pòch la. Dezyèmman, mwen mete yon ti tawèl tou piti nan li, ki pa yon gwo tawèl. Rezon pou lakèl mwen mete tawèl sa nan li, paske tawèl lopital yo, m pa gen pwoblèm avè yo non, but pou siye figi, vizaj nou, m pa vle nou siye vizaj nou avè yo. So, mwen mete tawèl mwen pou nou kapab siye vizaj nou avèk tawèl sa, tanke pou nou itilize tawèl lopital la. Mwen mete chemizèt, sa se yon chemizèt pou baby. Ok. Konbyen chemizèt? Mwen mete 2 chemizèt, 2 mayo. Trè senp, paske e pa abiye nou pral tèlman abiye. Mayo blan sa? Wi bebe, mayo blan sexy. Wi, l ap sere, yeah. Epi 2 pantalon. Yon blan, yon ble. So, 2 pantalon. Ok, m panse ke se tout rad bebe sa. 2 pantalon, 2 mayo. Mayo nwa avèk pantalon ble a se pou l vini lakay la. Mayo blan avèk, m kwè avèk pantalon blan. Non, mayo blan ak pantalon ble a pou l vin lakay lan. Mayo nwa avèk ki make Dad to be an avèk pantalon blan se pou l mete lopital la menm. Li ye. So, yes. Nou pa konn ap fè tout 3 jou, but yeah. Epi pou w konnen baby ka fè ti soti tou. Se mwen menm ki pap janm ka soti. Se in case baby ta soti. Men m panse baby pap soti lopital la paske baby di m li vle rete la nèt ak bebe pou tèl nou vin lakay lan. So yes guys. Lòt bagay mwen mete so far, mwen mete yon bwos tèt paske pou baby ka bwose cheve l. Men lè m panse lè l pral lopital la, l ap mete bagay li konn met nan cheve l la avèk pafen an nan valiz sa. Baby pa bezwen anpil bagay. Si gen lòt bagay, n ap ajoute l aprè paske valiz bebe a toujou gen plas nan li. Ok. Dènye e gwo manman penmba. Ou pa satisfè de valiz ou an, cheri? Yes, I am. Oh, ou pa di m thank you, my love. Thank you, my love. Konsa ou di m thank you? Oh, oh, ou pa satisfè, bebe. Ou pa di m thank you a byen. Di m thank you a byen, bebe. Thank you, chérie. Thank you. That's what she want. Ok, so valiz pa demwazèl lan. Manman penmba. So, valiz bebe. Valiz bebe trè bèl. Se li k ap valiz bebe menm nòmalman pou bibon tout bagay kote bebe prale. So, m ap moutre nou sa ki nan valiz bebe trè vit. Lè w parèt, premye sa w jwenn se ti bous sa. Andedan ti bous sa, kisa ki nan li? Bebe tou gen bagay y ap ba li lopital la, wi, men m still pote l. M still pote li pas pote kèk bagay paske you know, se pitit mwen, sa m vle sou li a, se li k ap sou li, ok? M pa kè ke lopital la te ka bay rad, kèlkeswa sa yo vle bay la, depi m pa renmen l, no, no, no. So mwen pote ti extra chosèt. M pote 3 ti chosèt. Oh, alò 4, paske gen youn ki mache avèk yon rad pou l tounen lakay lan. So 4 ti chosèt. Epi yon ti bagay pou l mete nan men li. Konnen ti bebe renmen bagay ti men yo konsa. Mwen panse mete 2. Epi yo renmen grafonyen vizaj yo. But m panse bebe ap twò piti e sa k fè m pa vle pot plis. M ap pote 2 sèlman nan ti sa yo. M pa janm sonje non yo ke yo mete nan men timoun nan. Li tankou yon ti chosèt. Ah, ok baby. Ou genyen. Paske ou bay yon non ki sanble l vre, glove. But m pa kwè se non an sa. Dezyèm nan, li gon ti bous ankò. Paske m vle bagay yo òganize. M met yon ti bouybon nan li. Anndan ti bouybon an gon ti sison. M pral chode l, m poko chode l non, men m ap tann lè m pi pre pou m kapab chode li. Rezon k fè m mete ti bibon an, si pa egzanp premye jou a, whatever, bebe pa vle bwè lèt, yo ta bezwen yon bibon, m pa bezwen met lopital la tèt li cho. Mwen gen yon ti bibon tou piti. Yeah, mwen gen yon ti bibon tou piti. Mwen genyen yon ti bagay nose wipes, something like that, pou bebe, ti bagay accessory. Epi yon ti aquaphor pou kòmsi diaper li. Mwen genyen yon ti jwèt pou bebe. Konnen gen moun ki pral ri, bebe poko bezwen jwèt, yes. M ap fè ti ri, ti jwe avèk bebe. Bebe gen ti jwèt. Mwen gen sison pou bebe ke m pral chode. Ankò, so far, mwen mete l la. Epi andedan sa tou gen yon ti bwòs avèk yon ti peny pou bebe ka penyen depi lopital la pou l fè ti demwazèl li. Yes. Lòt bagay mwen pral mete anndan li, m poko mete. Anndan sa m pral mete l, se ti bando pou l mete nan cheve a. Nan cheve li, 2 ti bando paske l gen 2 ti rad k ap match avèk yo. Ok. An nou pase a l'autre bord. A l'autre bord, ou ka rekonèt sa. M pa sonje si w rekonèt li, m p ap esplike w kisa l ye, men sa, marenn li di l se li pou l mete, kòmsi pou l dòmi, li vrèman renmen l, marenn li renmen koulè jaune. Bon, m pa konnen, m mache ansanm avèk li, si sa pase, li pase. Sa se yon dezyèm lòt ti bagay pou dòmi ankò ke m trè renmen. So, mwen mache avèk 2 ti sa yo. Ok. Mwen mache avèk sa yo rele onesie pou bebe. Guys, yo tèlman bèl. Oh my goodness. Sa yo se newborn, so sa k fè m mache avèk yo. Gen yon premium nan yo, m pa konnen ki fòs bebe ap ye, men bebe pa bay mete rad ki twò gwo pou li, sa vle di ke fòs bebe a, l ap jwenn rad ki bon pou li. Mwen mache avèk 4, alò 5 nan sa yo. Rezon k fè mwen mache avèk 5, m pa di l ap gentan mete tout 5 lan non, men si m gen yon chwa m vle chanje, m di ah m ap met koulè sa pito. So, yes guys. Sa se pou bebe mete anba. You know, yo toujou plwaye timoun yo lopital la. Menm si l met sa, m konnen yo pral plwaye l tou sa. Ok, sa yo se ti swaddle. Non, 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 sa se pa swaddle, non. Kòman, burp cloth. Kòman yo di an kreyòl, bebe? Bagay pou fè timoun nan, lè ou mete l sou bò do w, pou fè timoun nan rann gaz. Non, li pa vrèman bavèt. So, pou fè timoun nan rann gaz, mwen ale avèk, alò, 3. Epi si timoun nan se timoun kòmsi ki bave, ti bav koule nan bouch li, si je l klè, ou kapab mete l sou ou, si w pa vle rad ou sal, mache avèk 3. Ok, sa se yon ti dra, tou piti, pou plwaye timoun nan. M p ap di l rele yon swaddle, but yo itilize yo kòm swaddle tou, pou yo plwaye timoun nan. Ok, ok my love? Yeah. Sa li menm se yon bagay ki pou kouvri car seat lan, yon cover pou kouvri chèz li, chèz bebe a. Sa k fè m renmen l, se paske li di yon bagay ki trè trè enpòtan. Si w kapab li l. Li di stop no touching, your germ are too big for little me. Thank you very much. So, ou konnen gen COVID-19 nan, depi w wè sa, sa vle di ke pa pwoche. Ou kapab fouye ti je ou wè si gen ti tou, men pa manyen timoun nan. So, se pou sa ke mwen mete l la, m pa bezwen gen yon pòtvwa pou m ap di moun pa manyen, pa manyen. W ap tou wè ke w pa dwe manyen. So, n ap ale avèk sa, lè n ap tounen lakay pou nou kapab kouvri chèz bebe. Mete l nan bal la pou mwen, bebe. Nan ki sa? Nan valiz la? Non, nan sa. Nan pak li. Ok. Nou mache avèk ti sa. Oh my God, trè bèl. So, se pou nou kapab fè premye ti foto bebe. Se baby k ap pran li sou kamera li. N ap fè yon ti foto pou baby. Avèk sa, baby gen de ti rad m vle fè foto avèk. M vle l fè foto ti sa, avèk ti sa. Oh my God, ti sa tèlman bèl, on new, alò sa pa menm newborn menm, m kwè se yon premium oubyen something like that. 'Cause it's so tiny, guys. But m santi bebe ap tèlman demwazèl avè l, li gen ti kilòt li. Se sa k fè mwen pran li pou baby mete. Vrèman bèl, guys. Ok. Ti rad sa yo. And then, sa yo se, m pa konnen vrèman si l va itilize bavèt, but m mache avèk yo kon se timoun. Gen youn nan yo ki vin avèk rad li gen pou l mete pou l al lakay lan, ki se sa. Avèk de lòt ti bavèt, just in case we need them. Sa yo tou se ti, ou konnen ti tawèl ou konn benyen timoun nan, bagay sa yo, oubyen ou ka bezwen swiye yon bagay trè vit sou timoun nan, epi w itilize l. Tout sa m ap montre w yo pwòp. Tout rad pitit mwen lave, tout rad mwen lave, tout rad mari m lave, tout sa nou gen pral touche avèk bebe, tout lave. So, tout nèt. Ni kado nou te resevwa, nou lave tout. So, pa enkyete w. Sa se 3 ti bone. Youn nan yo match avèk rad l ap tounen lakay lan tou. Yeah, tout m kwè yo tout match avèk rad yo. So, sa se 3 ti bone nou pote. Gen yon lòt wi, men sa se 3 ti bone. Tankou m sot di w, sa se premye ti rad ke papa li te achte pou li. So, li vle li mete li. Mwen menm tou m ta renmen l mete li. Depi lopital lan. You know? So, l ap mete sa lopital lan. Bèl ti mayo ak ti pantalon l ak tout ti bone l. Ti demwazèl. Baby pral gen pitit fi. Pitit fi. Ah. Ok. Sa ankò se yon lòt ti bagay pou l fè foto ansanm avèk li pou yo plwaye l nan sa. Nou ka plwaye l nan sa like nou swaddle, like mete tout ti kò l nan li. Epi nou mete ti bone a nan tèt li. Fatig. Yeah, vrèman bèl. Sorry, you tired. M bwè kabann nan. Se sa k fè baby poko kouche. Ah! Sa menm se ti rad pou li retounen lakay lan. Sa se granma li ki te pote ti rad sa pou li. So se avèk li l ap tounen lakay. L ap mete ti pantalon, ti mayo li. Trè bèl. Ti pantalon, epi ti mayo, l ap mete bone ansanm avèk li. Epi trè bèl, li gen bone l, li gen bagay pou met nan men l, li gen chosèt. Trè bèl pou l retounen lakay. Nou pa bliye, nou pa bliye mache avèk blanket ki se yon ti bagay sa trè soup guys. So mwen renmen l. Mache ansanm avèk li. Swa pou nou mete li nan car seat lan pou lè bebe ap kouche, lè l ap retounen, tout sa. So, mwen te di, name nan ap tou revele nan videyo sa. So, yes, baby. Kòman n ap revele name nan? Men name nan, men li lè kounye a pou nou revele name. Let me leve. Ok. Fè sa vit non cheri. Ban mwen non, ban mwen non. Men non an nan sa. Non an nan sa tou. One. Vini pi pre cheri pou yo ka wè li. Ok. One, two, three. You see guys? Abby Noah. This is Abby Noah. Ou ka tande Abby, and then, ou ka tande Abby, and then ou panse se Abigail, Abigail. M pa konnen ki tout Abby ou ta vle tande, but se pa youn nan yo. Nou fè yon ti bone espesyal pou li ki se Abby Noah. Sa se non bebe, li gen plis ki ajoute dèyè li ou konnen. Ap toujou gen lòt bagay, ti bagay toujou, but Abby ou toujou tande a, so sa se prenon bebe, Abby Noah. So yes, m pa t ka pa montre nou l, pase valiz la. Epi dra li, yon ti dra nou n ap pote pou lopital la pou li, yon ti lenn, li gen non li sou li ke nou te fè, Abby Noah. So trè bèl guys, ou kapab konprann. Oh! Kòman nou kontan pou nou resevwa prensès sa, pou nou resevwa demwazèl sa. So, sa se tout sa ki andedan valiz demwazèl la. Oh, lòt bagay nou pa montre w ki andedan valiz demwazèl la, se diaper avèk wipes. Yo di m lopital la bay, but mwen still mache avèk 2, 4, 6 grenn diaper avèk yon Huggies wipes. M still mache ansanm avèk li. Tankou mwen di w, si m pa yon bagay pou pitit mwen, li p ap itilize. So, tout sa nou wè m pote la, se bagay ke m renmen. Ouh, bebe ap jwe. Se bagay ke m renmen, ke mwen pote. Abi. Ke mwen pote pou bebe, nan valiz bebe. So, se tout sa m panse ke nou genyen. Nou ap toujou panse, men nou panse si nou manke yon bagay ki emergency. But m panse ke m genyen tout bagay ki nesesè yo. M panse ke se tout sa n ap pote lopital la, tout sa w wè la yo, se tout sa ki prale lopital lan, guys. So, mwen panse w ap renmen ti videyo a. Si w renmen ti videyo a, ban nou yon like, kite yon kòmantè, e pataje li pou nou. Yes, baby, thank you. So, yes, guys, se la n ap rete avèk videyo a. M santi m vrèman fatige. Mwen swaf. Mwen p ap ka rete pou plis tan avèk ou. Wi, mwen swaf. Mèsi, cheri. Oh, wow. Mèsi anpil, guys. We love you so, so much. Baby, vin nou di moun yo bye. Yeah. Bye, guys. Baby tèlman anvi ale. Oh, papa Abi. Yes, guys, so, nou prale pou n al ranje rad yo back nan valiz yo. Alò, pou baby al ranje yo back nan valiz la. Woy, wè m gen dòmi deja. Ah, nou pa ka dòmi sou kabann nan san yo. So, bye guys. We love you so much. We love you so much. Rete branche. Rete branche. Next video pou kapab fè rekonesans avèk bebe. Next video pou kapab fè rekonesans avèk bebe. Tout sa m di w ap di l. Kounye w konnen non bebe. Epi se sèl bebe w poko rekonèt, bebe ap vini. Wi, sèl bebe w poko rekonèt la. Vini. Say bye, Abi. Bye. I love you, mes amours. I love you. Okay, guys.